W ap vin, wè, sou sa w ap vin moute, men. W ap vin moute sou sa. M mande nèg la yon telefòn, w ap pale, men. Deplase telefòn nan, men. Ale san gade dèyè, papa. Fè vit, men. Oh, oh. Vwala, misye m mande misye yon telefòn, l ap vin ranse, men. Ale sou moun, papa. Yo, men, kòman w fè kite nèg yo pran telefòn nan sou ou? Bon, kisa pou m fè, men? Pandan m ap sot travay, men. Pandan m ap sot travay la, m ap travèse ti pon kote w konnen gen ti raje avèk la, mwen. Lè m gade m wè de nèg parèt sou moto, nèg yo pran telefòn nan ban mwen. Yo, sa vrèman, e yon telefòn, tout bagay sou li, epi tout kontak travay mwen, tout bagay nèt wi menn. Sou telefòn nan yo jwenn. Wè la, wè m p ap ba w manti zanmi. Wè la, wè m pral lakay mwen la, wè nenpòt nèg m ta kwaze la nan lari, depi m wè l gen telefòn nan men l, m ap mennen yon taktik, m ap pran telefòn nan men l. Paske wè mwen menm, m p ap mouri nan fim nan non, m p ap mouri pou granmesi non, frè, ou mèt kwè m wi. Monchè, w a eskize m cheri, se pa fòt mwen, se yon patnè mwen ki t ap pase la, jis m bay koulè moun nan, se yon moun enkoni. Ou wè kòman peyi a ye, yo pa konn kiyès ki bon, yo pa konn kiyès ki pa bon. Yo, sa w kapab fè la menn? Ou pa t ko ale toujou menn? M pa t ko ale, m te pase. Aprè m fin te separe avè w la, m t al kote yon zanmi m, kounye a m ap desann lakay mwen. N ap wè menn? Ban m poste m la. Ya. Yo menn, misye wè m ap vini menn, misye foure telefòn nan nan pòch li. Sa misye panse? Misye panse on vòlè m ye menn. Se pa fòt mwen. Rezon ki te fè m t ap rele w talè, ou konnen kòman peyi a ye, gen yon lèman mwen k ap pase. Monchè, fason m wè stil misye, li sanble yon bon mafya. Ou wè sa m ap di w la, m jis pa t fye misye, m mete telefòn nan nan pòch mwen, bagay sa yo. Pandan aprè misye fin pase, m te ka retounen rele w. Ou konnen kòman peyi a ye, jis ou wè moun, ou pa konn ki jan de moun moun ye, li mèt se te pou mwen, pou m ka kwè de tèt mwen, m pa kwè de pèsòn. Se rezon sa ki te fè m di w m ap rele w talè. Antouka, w a eskize m. Kòm misye li menm l ale, kounye a nou ka kontinye pale. Dakò? Apre sa, di m non, sa w fè, sa w regle, kòman baby ye, kòman lòt fanmi yo, ban nouvèl yo, di m monchè. Mesi wi. Patnè a fin pase la, misye pran telefòn nan met nan pòch li. Epi, nèg ki vòlè a pa janm konnen l non men. Misye pran telefòn li, l ap pale epi misye pral bon sou li la. Sa ye? Sa la? Monchè, m ap pale avèk yon zanmi la. Monchè, silvouplè ou ka fè m kado yon minit menn, yon moun bezwen rele ijan la menn, m bezwen fè yon, m bezwen di moun yon bagay menn, so telefòn mwen pa sou mwen menn, ou ka fè m kado yon minit? Waw, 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 waw. Chet menn. Bon, fè w kado minit la la, l t ap vrèman bon men, ou mete m an reta wi avèk moun m t ap pale a la. Li mèt menn, apresa w al pale a moun nan ankò zanmi. Silvouplè, silvouplè, fè m kado yon minit. M pa menm kwè m gen minit menm non. Ou gen minit monchè, m di w fè m kado yon minit, fè m kado yon minit monchè. M mande w yon minit w ap ranse menn. Gade pou wè. Fè rapid, fè rapid, fè rapid. M ap pale yon moun. Ye baz, sa k ap fèt menn, ou anfòm? Monchè, ou konnen pandan m ap vin nan wout la la menn, yo kenbe m yo atrake m, yo vòlè telefòn mwen. Ya telefòn mwen pèdi menn. Epi m kwaze yon patnè la menn, misye gen yon telefòn nan menn, fò di e telefòn mwen an menn, li sanble a telefòn mwen an wi baz. M poko konnen si m pap tou pran sa a non menn. M ap pale avè w apre menn. Sa w ap di la menn? Poze w, poze w menn. Kote nèg a telefòn misye ap di? Enben, m di w. Telefòn sou m pase pa telefòn menn. Bèl frè, ban m telefòn mwen. Wi, sou sa w ap vin moute menn. W ap vin moute sou sa. M mande nèg la yon telefòn, w ap pale menn. Deplase telefòn nan menn. Ale san gade dèyè papa. Fè vit menn. Oh oh. Pala misye m mande misye yon telefòn l ap vin ranse menn. Ale sou moun papa. Oh oh. Gade lòt patnè a, se pase la, epi se misye ki te ka vòlè telefòn mwen an, gade se misye. Ou wè moun ou pran pou moun de byen, se li ki vòlè mesye, gade ki jan bèl.